Bon, jodi a m pote yon bòn nouvèl pou tout moun, kote ke anpil moun poze nou kesyon sa an prive, nou potko jwenn yon rezilta fòmèl pou nou te bay. Men kounye a nou gen rezilta definitif la la mentnan. Kisa li ye? Ebyen, n ap mande w pou kite yon kòmantè pou nou si ke gen bagay ou pa konprann nan videyo sa, ou kapab pataje videyo sa epi pou l te ka rive pi lwen ke kote l ye la jodi a. Bon! E nou gen yon nouvote pou nou ban nou osi konsènan de ajans Max la. Kijan sa ye? Paske trè byento la nou pral inogire ajans nou e n ap toujou disponib pou tout moun ki te konn ekri nou ki pa jwenn nou e ki nou te toujou gen anpil difikilte pou nou te pale avèk moun yo. Trè byento n ap inogire pwòp ajans nou jis pou nou te ka disponib pou tout moun sa yo, swa moun sa ta deside pase nan ajans sa, swa pou yon pwogram, swa pou yon biyè, trè byento. Nou pral inogire ajans lan jis pou nou te ka fè bagay yo pi byen, travay pi byen pou tout fanatik nou. Bon, n ap fè nou konnen ke non ajans sa se Max Agency. Trè byento la, n ap modifye tout sit nou te genyen yo pa avèk non sa, sitou sit nou pase enfòmasyon de viza touris, viza imanitè, viza regwoupman familyal swa pou Brezil, swa pou Kanada, ou di mwen viza etidyan, viza touris pou Etazini. Trè byento, nou pral ofri tout sèvis sa yo lè ke nou inogire ajans nou, paske n ap gen plis tan pou nou fè tout sèvis sa yo. Trè byento nou pral, m pral ban nou wè kèlke foto la osi de ajans sa ki trè byento ki pral ouvè. Bon, enfòmasyon an kisa li ye? Èske anbasad la ouvè definitiv la mètnan? Paske oparavan la n ap pran pou semèn anwo yo, se ke anbasad la te ouvè kote ke li pa t trete, li pa t trete done pou viza, ni pou regwoupman familyal, pou imanitè, li pa t trete okenn dosye. Bon, mètnan la nou kapab di klèman ke anbasad la ouvè definitivman kote ke li kontinye avèk moun 30 me. Se ke ou menm ki te 30 me nan pwogram lou la, ou te apwouve san ke ou pa t gen dokiman ke ou te voye ale ki te pran tan, depi ou te 30 me, trè byento anbasad la ap antre an kontak avè w e fini avèk 30 me e pase pou 31 me. Jis pou yo atake moun jwen yo. Trè byento nou konnen osi, puiske anbasad la deja kòmanse ouvè, ap rele moun 30 me, ebyen ministè de la jistis isi a ki te genyen enfòmasyon nan men li, ki te genyen fòmilè li te ba w ranpli, ki te gen plizyè bagay li te ba w fè, ebyen ministè de la jistis ap antre an kontak avè nou osi, jis pou li bay ki desizyon li, èske se anbasad la y ap fè nou pase pran yon lese pase, ou di mwens pran yon otorizasyon de vwayaj, nou pa konnen, ou di mwens, èske y ap kontinye avèk viza elektwonik, èske y ap bay viza elektwonik, nou poko konnen, men puiske anbasad la kontinye avèk moun 30 me yo pou de swit an swit, bon, e nou rete kwè ke ministè de la jistis isi a sipoze gentan bay kisa l ap fè avèk moun sa yo l bay ranpli fòmilè yo. Jodi a la m tèlman resevwa mesaj pou moun 30 me, m sezi paske m sezi anpil, mwen m resevwa anpil mesaj kote anbasad la ap voye mesaj ap di nou ranpli fòmilè pou li, ranpli fòmilè pou li. Bon, se ke se, sa se yon bòn enfòmasyon. Bon, sèl sa m konnen trè byento vòl yo ap reprann paske genyen anpil chanjman k kòmanse fèt. Nou rete kwè ke tout bagay pase byen e pa gen ankenn anyen ki vin kanpe vòl yo. M poko ka bay okenn dat paske nou gen konnen gen anpil moun depi mwad me, non, depi mwad novanm ki achte biyè ki poko kapab vwayaje. Nou pa ka bay okenn nouvo dat, men pou moun sa ki te deja gen dat vwayaj nan men yo ki pat kapab vwayaje, yo pral kòmanse distribiye dat pou yo si bagay yo kontinye chanje nan fason ke y ap fè chanjman sa yo. Bon, pou moun k ap mande nou nan ki dat yo ye nan pwogram Lou la, nou yo nan 23 me e yo deja atake 24 me. Bon, e jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, trè byento nou pral inogire ajans nou. Lè sa n ap gen plis tan pou moun nou yo, n ap travay pi rapid e anplis toujou, w ap kite mesaj pou nou, w ap jwenn nou, paske nou gen moun disponib ki pou sa, ki pou li mesaj e fè repons. Jis trè byento la nou pral inogire li, jis pou nou te ka mete sèvis yo pi klè. Nou ofri plizyè tip de sèvis, jan ke nou te deja konnen l deja, tou kòm natiralizasyon, deklarasyon imposto di renda, nou fè transfè, swa nan MoneyGram oubyen Western Union, Unitransfer. Jis nou fè tout sa yo trè byento la, n ap ofri tout sèvis sa yo. Jan n ap gade devan nou la mesye, mezanmi, sa se anndan ajans kote nou travay la, sa se anndan. Jis se la ke nou pral bay, nou pral inogire trè byento e nou pral bay plizyè sèvis pou tout moun ki toujou ap swiv nou yo.